Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen. Jodi a mwen kontan pou m rejwenn nou pou nou ka fè yon ti vyann kabrit ansanm. Kounye a mwen pral netwaye vyann kabrit mwen an. Kisa m bezwen pou m netwaye vyann kabrit la? Mwen bezwen sitwon. Nou wè m bezwen sitwon, epi m bezwen dlo sitwon ki genyen sèl ladan l, ki genyen vinèg ladan l, ki genyen dlo zoranj ladan l, ok. Kounye a la, mwen pral kòmanse retire vlen yo ki nan vyann kabrit la. M pral retire sa k pa bon yo, ok. M ap kòmanse avèk preparasyon yo. M vle netwaye li, m pa mete l nan senk la, se rezon pou m ka fè nou wè byen. Pase vyann kabrit gen anpil, anpil, anpil vlen ladan l, ok. Fò nou pran san nou pou lè n ap netwaye vyann kabrit yo, ok. M fini avèk youn, m pa mete l nan dlo a non, m mete l sou kote konsa pou m ka montre nou byen. Ok, sa se yon dezyèm. Fini, m kòmanse, m pral montre nou, m pral pran twazyèm ankò. Ok. Kounye a la, mwen koupe sitwon mwen. M pral montre nou. M kòmanse bay sitwon, paske vyann kabrit, paske vyann kabrit pran sitwon anpil. M ta sipoze mete zoranj, bon. M mete sitwon sèlman, ok? Mwen pran li moso pa moso, m netwaye vyann lè m ap netwaye vyann. Nou wè? M ba l sitwon, byen ba l sitwon, epi m mete l nan dlo sèl la. Nou wè sa m fè la? M ba l sitwon. Abòne avèk chanèl mwen an, ki se Mireille Cooking Channel. Nou p ap pèdi anyen, videyo yo bon demen si m ap montre nou kòman pou nou byen prepare yon ti vyann kabrit, ni pou nou, ni pou mesye a, ok? E l ap byen prepare. Nou wè, men ni m kòmanse mete l nan dlo sitwon. Mwen montre nou chak mòso m netwaye, epi m ba l sitwon, m mete l nan dlo sitwon, ok? N ap tounen. Kounye a la, men vyann mwen, m fin netwaye li, li nan sèl avèk sitwon, men ni, nou wè ti vyann kabrit mwen byen bèl, byen netwaye, byen klin, san vlen ladan l, men ni, m mete l tranpe nan sitwon, apre sa lè l fin byen tranpe nan sèl avèk sitwon pou 15 minit, m kite l 15 a 20 minit la, m mete l tranpe la nan sèl la avèk sitwon. Kounye a la, lè m fini, apre sa m pral montre nou kòman m ap fè preparasyon an, ok. Kounye a, men vyann kabrit mwen, m te gentan ba li sèl, m te mete l nan dlo sèl avèk sitwon. Nou wè kòman vyann kabrit la soti, men ni. Li soti byen bèl. Kounye a, m pral rense l, epi m gon dlo k ap bouyi avèk sitwon, sèl, dlo sitwon, epi kounye a m pral vide l ladan l. Apre sa, m pral marinen l, nou pral wè preparasyon an, ok. Kounye a la, men vyann kabrit mwen an, li nan dlo cho a. Nou wè, lè n ap fè vyann kabrit, pran san nou pou nou byen bay vyann nan sitwon, paske vyann kabrit santi di anpil. Pou nou byen ba l sitwon, byen mete zoranj si ladan l, byen asezone l, epi kounye a ou mete yon bon dlo bouyi cho, epi pou mete l cho, chode l, epi kounye a m pral rense l, epi m pral marinen l, nou pral wè jan l byen bèl. Kounye a la, m ap marinen l la. M fin mete l nan dlo cho, kounye a m ap marinen li. Men sa m ap fè pou m marinen l la, m ap ba l sitwon, m ap ba li, m ap byen marinen l, byen mete marinay ladan l. Epi nou wè, m pa mete anpil marinay ki pou fè l si, m byen mete, byen sizonnen l, epi nou wè, men vyann nan kounye a. Kounye a m pral mete l, m pral moutre nou kòman m pral mete l nan dife la talè konsa. Ok. Kounye a la men vyann kabrit mwen, mwen mete l nan dife. sou recho a. Kounye a la, mwen pral mete dlo ladan, m te mete l cho pou tout seasoning nan ka antre ladan byen. Nou wè jan l ap bouyi la. Kounye a la, li gen epis li, tout bon gou li ladan l la. Kounye a, sa m pral fè, m pral mete yon ti bwa seleri bouyi ladan l. Nou wè sa m fè, m mete yon ti bwa seleri. Nou konn tomat bay manje gou, m pral mete yon ti tomat, epi m ap mete kawòt la chode, epi m mete yon ti piman vèt, epi m mete ti branch pèsi tou, m mete lòt ti piman tou, gade byen wi, pou nou fè vyann kabrit nou byen gou. Ok, kounye a la, m pral mete yon ti dlo ladan, ok. Nou pral, kounye a nou wè, m kouvri l la pou tout bagay yo byen antre ladan, epi apre m ap mete yon ti dlo. Ok, mes amours, nou wè kòman vyann mwen an sòti, vyann kabrit mwen an. Nou wè m byen ba l koulè, byen pwòp, byen bèl, men ni pran koulè byen pwòp. Kounye a sa m ap fè, mes amours, pou nou ka fè yon ti ji vyann kabrit. Nou wè sa m fè? M mete kawòt la, nou wè m te chode kawòt la tou piti, epi m mete piman, ti piman dous mwen ladan li, byen bèl. Epi pa mete dlo frèt ankò ladan, tande. Men toujou mete ti dlo cho nou ladan, oubyen ti dlo ki bouyi avèk pèsi. Ok? Kounye a la, m mete ti dlo mwen ladan, m pa mete anpil dlo. Nou wè sa? Nou wè m mete yon ti dlo paske se ji a m pral fè vyann nan tounen. Nou wè sa m fè la? Men kounye a la, sa m pral fè, m pral mete yon ti jiwòf, poud jiwòf ladan. Nou wè men poud jiwòf mwen. M pral simen yon ti poud jiwòf ladan. Epi m pral kouvri. N ap tounen. Ok, kounye a m pral mete yon ti bè labouyi ladan. Nou wè m pa mete anpil dlo, mes amours. Gade videyo a byen lè n ap fè ti vyann kabrit nou, pou nou fè ti vyann nan, pou nou pa mete pil dlo ladan. Nou wè, m pa mete pat tomat ladan pou ki fè yon sòs wouj. Nou wè kòman dlo sòs la ye. Talè m pral moutre nou rezilta jan l sòti a. Apre sa, kounye a, sa m pral fè la, m pral mete yon ti piman vèt ladan l, m pral mete yon ti moso bwa seleri ankò pou l ba li gou, epi li prèske bon, l fini. Ok, m ap moutre nou rezilta a talè. Men sòs vyann kabrit mwen an, mes amours. Nou wè l ap bouyi la. Nou wè m pa mete lwil tou, nou wè m mete yon kiyè sa lwil. Pa menm fin plen menm. Nou wè kòman l ap bouyi, m fin ba l koulè. Epi kounye a la, men sòs la, men l ap bouyi la, kounye a m pral kite l pou l fè yon ji vyann kabrit. Epi lè m fini, m pral moutre nou kòman preparasyon an sòti. Men nou wè m moutre, li vrèman gou la. Wè, vrèman gou. Si nou goute vyann sa a, timoun, nou fè ti vyann sa bay mesye a, monchè, mesye a ap satisfè, l ap peye nou ankò met sou li. Ok, mes amours, n ap tounen talè ankò. Nou wè, mes amours, men ni men sòs la. Sa se sòs la, nou wè. Kounye a sòs mwen bon, sa m fè, m met yon ti zonyon sou li la. Nou wè, mes amours, men sòs la. Nou wè m montre nou ni byen gou, nou wè byen epè. Nou wè m pa fè dlo non. M fè yon ji sòs kabrit, nou wè. Men yon ji sòs kabrit mwen fè, ok. Nou wè m mete ti kawòt mwen ladan l byen bèl. Ti sòs la byen bèl sòti. Talè m pral montre nou prezantasyon an. Ok, mes amours. E konsa pou nou prepare pou mesye a, ni pou nou tou, pou mennaj nou, pou boyfriend nou, pou tout moun, ok. Mes amours, n ap tounen talè. Ok, mes amours, men vyann kabrit la, men rezilta, men kòman l sòti. Ou wè m prepare l, m met yon ti diri a pwa wouj, ou ka met yon ti diri a pwa avèk pwa kongo, pwa chous, whatever. Men vyann kabrit la, nou wè jan m prepare ti vyann kabrit la, byen bèl. Prepare l konsa tou, ok. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa ansanm avèk mwen. Mèsi. Kontinye abòne a chanèl la, m ap toujou lage bèl videyo pou nou, bon videyo pou nou ki pou fè nou plezi e pou ki fè kè mari nou kontan tou, pou l wè gon lòt chanjman ki antre nan kay la. Depi n ap gade Mireille Cooking Channel, epi n ap wè yon lòt chanjman antre nan kay la, ok. Bye bye, mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò, ok, bye bye.